Bon, se menm jan avèk tout sitwayen, menm jan avèk ou, paske se avèk lamò dan lam ke n ap gade peyi a ki 3 mwa, mwen de 3 mwa aprè m ale, e ki tonbe nan sitiyasyon l tonbe a. Byen antandi, lè mwen te vin rive premye minis, mwen te jwenn li nan yon sitiyasyon ekstrèmman konplike an matyè de sekirite. Mwen te fè sa m te kapab pou m te retabli lòd e pouse bandi yo kote yo te ye. M ap raple, se sou gouvènman m nan ke Odma mouri, gang sa te kraze nèt, li pa t egziste. 400 Mawozo, nou kraze l 2 fwa. Bon, malerezman, nou pa t ka deplase lame Dayiti pou te al kenbe pozisyon ke nou te kraze yo pou polisye yo ki t ap fè yon bon travay nan moman an te kontinye chase bandi. Epi, bon, gen lòt bandi tou, tout moun konnen ki entouchab e tout aksyon ke w fè pou rantre e pran yo, pou evite ke w al genyen de viktim kolateral, paske selon enfòmasyon ke n te genyen, mesye sa yo, se de veritab bunker ke yo gen anndan, ou ka rantre ou pa jwenn yo, epi anpil moun mouri, sa ke nou te, nou debouye n ke n te evite. Men jan m di w la, se avèk lamò dan lam ke n ap swiv sitiyasyon peyi a k ap degrade chak jou pi plis. Donk anpil moun. Je suis un homme d'État e m pa moun ki pral, dayè m p ap chèche djòb, mwen pa genyen pou m ap fè des étalages ki pa vo gran choz pou la consommation du grand public. Men tout moun ki konn reflechi, yo kapab fè yon sentèz e konprann egzakteman sa k pase. Mwen te pase lòd pou te mete separatè yo, e m ap sonje tankou jodi a, lè m voye mete separatè yo, nou pa t menm ka jwenn yon bako lodè pou al plase yo. E m pale ak minis travo piblik la ki te fè dilijans, li debouye li, te fè yon ekskavatris sòti, m pa menm sonje ki kote li te sòt avè l, men li te debouye l, nou te mete separatè yo. Separatè yo, yo vin deplase, pa mande m kòman yo te deplase, paske m pa konnen. Ok. E se pratikman la menm choz ke ou wè yo fè pou Palè Nasyonal. Donk, yo te ka tounen al fè l tou pou Vilaj de Dye. Donk, se pa konprann Vilaj de Dye a, se au fur et à mesure n ap rive konprann li. E la mentnan, mwen tande de jounalis, mwen tande de moun tou ki trè vèse dan la sekirite, ki di egzakteman sa Vilaj de Dye a ye. E pou demantle sa k gen anba a, fò w konn sa l te ye. E si pèsonn pa t konn sa l te ye, pèsonn pa t ka demantle l non plis. E m pral genyen 3 zan, dimwens mwen genyen 3 zan deja depi m kite primati la. Poukisa yo pa janm demantle l? Se fò n poze tèt nou kesyon sa yo. Poukisa pèsonn pa ka rantre anndan Vilaj de Dye? Pou ki rezon? Fò n poze tèt nou kesyon an. Mwen ale, se pou nou konnen pou ki rezon dat mwen pa la ankò. Èske se mwen k kenbe Vilaj de Dye toujou? E talè w sot tounen sou rèv ke m te di m genyen pou m te desann al jwe baskèt anba nan Vilaj de Dye. Fò n raple nou de kontèks la. Mwen t ap enstale, mwen gon yon direktè jeneral lapolis ki prale, mwen gon lòt k ap antre. Fò n tande tout deklarasyon m te fè a. Se te yon lòd ke m te pase nouvo direktè jeneral la pou l te al netwaye anba a, pou m desann anba a pou m al jwe, paske m te konn jwe foutbòl anba a, ok. Sa vle di, fòk nou poze tèt nou kesyon, pou ki rezon pèsonn pa t ka antre Vilaj de Dye? Léon Charles ap viv toujou, DG Normil ap viv toujou. Men mande yo poukisa yo pa t ka fè l, se pa ke yo pa t gen volonte pou yo fè l. Donk, se konsa m ka reponn ou, e m pa ta swete, m toujou evite tounen sou sa, paske se pa yon gou sa, li rete amè nan bouch mwen jiska prezan.